Big up Giovanni depi Pòtoprens. Moun toujou yo. Big up PDG nou, bon bagay. Depite peyi a. Bali. Bonswa, bonswa, bonswa! Depi w wè l fè lè sa, se emisyon pa w la ki rive lakay ou. Mikwo m nan men m. Pa gen de lòt nan lè sa, se yon sèl randevou, le mikwo m nan men m, sou sèl paj Le Cercle des Idées. Epi baw! Emisyon an lage wi Demi-X. N ap mande tout moun yo kòmanse branche, kòmanse branche, pral gen anpil bagay. E ti enfòmasyon koze pastè a epi Shoubou ak lòt bagay ankò nou konnen Wendy gen pou fè live li epi Roody avèk Guy Wewe e ta sanble moun sa yo gen ti zen ann balanse. Ah ah Demi-X, jan m toujou di l, nou menm nan CDIFM, nou pa bay zen, nou trete enfòmasyon. Jan l ye a, san bòykote. Pa gen bòykotaj, nou se CDIFM. Ebyen, n ap pataje wi. Zanmi m, zanmi m, gade, zanmi m, pataje, pataje live ou pa fè egoyis avè l, pa kenbe l pou kò w, fè lòt moun jwi l tou zanmi m, pa kenbe l pou kò w. Let's go. Pa bliye, pa bliye, jan m te kòmanse di w deja, ap gen anpil enfòmasyon jodi a konsènan e live Wendy a, epi live Shoubou a. Lòt bagay ankò, nou konnen Shoubou kote ke pastè a te trete l e de moun k ap, moun ka di yon mandyan. E tout enfo sa yo jodi a n ap trete yo. E Roody Roodboy ankò konsènan Guy Wewe, moun sa yo toujou gen ti bagay anba anba k ap fèt. Tout dosye sa yo n ap trete yo jodi a. Kòmanse pataje live ou zanmi m, pa kenbe live la pou kont ou. E pa fè egoyis avèl patajel zanmim epi let's go. Mikwo m nan men m, m di nou sa deja, nou menm nan CDIFM, nou pa bay zen, nou trete enfòmasyon. Jan l ye a san bòykote. Ebyen, Demi-X, pou m di w papa, e premye mizik n ap lage aswè a, ou konnen Pandan semèn nan la gen yon gwo diskisyon ant pastè a avèk Shoubou. Men menm pou m rann yon omaj avèk Shoubou, Shoubou lejand sa a, m ap kòmanse konsa Demi-X avèk mizik sa de Tabou Combo. Let's go! Bon bagay, bon bagay, chofe live ou zanmi met dife anba l! Lage dife! Tabou Combo. Kote moun yo, kote moun yo anba live lan Demi-X? Kote yo? Pataje live ou zanmi. Enhen, enhen, enhen. Sa se pou ou wi frè m. Yo, yo gen sa pou defo. Fraz lan bèl, fraz lan bèl Demi-X. Devan byen dèyè mal. Atò, se la m pa fò a. Kote moun yo, kote moun yo nan live la, m pa wè nou, kote moun yo, m pa wè nou live la. Fè m wè nou. jwe dous sa, papa. Tabou Combo! Anim kote w, kote w, kote w, papa. M pa wè w non. Kisèl kon Belize? Twitch patnè pa m. Moun k ap pale moun mal yo, kote nou, kote nou branche, e nou gen moun n ap big up Team Demi X TV, an gran jan la ki gentan branche sou live la la, epi boo, let's go! Yo pa wè moun k ap pale Shoubou mal yo non mezanmi. N ap big up, n ap big up Dachou, n ap big up Dachou, n ap big up Dachou, bon bagay. E ou la Nechou Dachou. Belizaire, ou nan fò wi zanmi m. E Demi-X, m p ap bliye non papa, si w wè n klere konsa, si w wè tèt nou ka klere konsa. Li pa lòt moun non, li pa lòt kote non. BK, si w wè figi n ka klere konsa, tèt nou ka klere konsa. Jan w ap gade nou an, si w bezwen konsa tou, nou gen kote pou vini zanmi m, n ap fè w fè w tou. Pataje live ou, pataje l, pa kenbe l pou kò w, pa fè egoyis avè l non. Yo gen sa pou defo. Kou yo devan yo pale byen, kou w vire w ale, yo rache kout do a manchèt Demi-X. M pa konn si w pran nan kou sa deja Demi-X. Bon, mwen m pran ladann deja wi, n ap big up Potinadou, Potinadou, afè w nan men w frè m, jere live nou, pataje l bay zanmi w non, pa kenbe l pou kò w. Pataje l, pataje l. Se sèl fason w ka ankouraje sa n ap fè a. Bon, nou pral bay yon ti enfòmasyon la, yon ti enfòmasyon sou koze Sou koze Shoubou avèk pastè a, nou te wè pastè a ki te fè yon live. E bon, kòm dabitid, misye se youn nan pastè ki gen anpil kredi nan biznis la nan dènye jou yo. Se yon pastè ki gen anpil kredi. Youn nan pastè nan dènye tan yo la ki gen plis kredi. Ou konprann, yo fè misye anpil kredi. E sa vle di ke misye t ap fè yon priyè. Nan priyè sa, e paske gen anpil moun ki pa konprann dosye a, ki pran dosye a trè mal, yo just pran ti pati ke misye di a fè de Shoubou a epi yo prann, yo fè pale anpil. E misye menm ki trè entèlijan, misye, se yon òm save misye ye, wè sa misye fè la, misye, yo mande misye fè eskiz la, li fèl, li fèl frè m. Misye metrize kominikasyon l trè byen Demi-X. Misye fè l. Men gen anpil bagay moun yo pa t konnen, enben nan priyè sa, se yon priyè misye t ap fè kote li t ap fè priyè pou atis yo. Sa k pral gate m, m ka di ti pati ki pa bon an, se afè Shoubou a. Men misye t ap priye pou pastè yo, konprann? Anpil priyè k ap tonbe. Men moun yo pa t janm poste sa, frè m, yo te poste kote ke misye te pale afè Shoubou a. Ebyen, Guy Wewe li menm kòm yon gwo, nou ka di nan biznis la, te oblije fè yon pòs pou l te di misye eskize l devan Shoubou, paske nou konnen Shoubou se yon gran li ye nan biznis la. Ebyen, misye pa t fè tèt di, E jou apre, misye kouri, misye fè yon live. Bon, m te yon ti bout videyo, misye eskize l devan gran piblik la. M vrèman, m asepte jès sa, jès sa pastè a fè a, e m vin renmen misye. E Demi-X enfòmasyon, aswè e pa Demi-X zen, se Demi-X enfòmasyon. E se si bon jan enfòmasyon, hein. Non, n ap trete enfòmasyon yo, n ap trete yo e avèk anpil bèl pawòl, e n ap fè anpil bèl analiz tou aswè Demi-X. E touswit, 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 touswit apre koze Shoubou avèk pastè a, enben touswit Demi-X, gen lòt zen ankò, Demi-X. E n ap pwofite di moun yo tou, bagay ki pi rèd la nan moman an la, se ke yo mete live Shoubou a fas live Wendyy a. Mezanmi, pral gen koze, ret branche tande. Pral gen koze, pral gen koze. Bagay yo melanje Demi-X. Jan n ap swiv la. Pa tale, pa, mezanmi mwen. E Demi-X, ou lage twòp vitès frè m. Teke frè w Demi-X. Ou pa ka ap lage l konsa Demi-X. Ap fèk kare gen flay wi Demi-X. PDG, PDG, PDG. PDG ap souri, gen anbyans, gen enfòmasyon. Sa w wè PDG? PDG. Kòman w wè? Kòman w wè mikwo m nan men m ap sonnen aswè a PDG? PDG, m sot la kale m lajanm. Kale lajanm PDG. Epi Demi-X, ou konnen emisyon sa gen fòma pa l frè m. Apre chak mizik, fòk ou tande son saksofòn sa. Se li menm ki pral di ke, men nan ki emisyon w ye. Pase depi w tande son saksofòn sa, ou konnen lè sa, se lè pa m li ye, lè mikwo m nan men m nan. Enben, touswit apre Tabou Combo, n ap pral trete sijè Roody Roodboy fas medya, medya, medya. E, pataje live lan silvouplè. Pataje l, pataje l, pataje l. Demi-X, ki enfòmasyon w genyen sou bagay sa? Anvan n lage mizik lan. Mizik nou pral lage a. Konsènan Roody Roodboy. Konsènan Roody Roodboy. Bon, nou wè Roody Roodboy ki sanse ta sanble gon ti bagay anba Guy Wewe, nou tout te ka wè l. Bon, m pa fin di l konsa, men nou wè kòman konpòtman Guy Wewe te ye. E lè live Gracia a, kòm se te kontan e aprè ke Gracia fin bat rekò Roody Roodboy la, men m ka di rezon se paske Guy Wewe li menm li plis nan bò konpa a, sa vle di ke nèg sa yo ta plis toujou renmen se konpa, se group konpa ki kenbe rekò a, se pa ta sipoze, li pa ta sipoze Wendyy ni Roody Roodboy, men yo ta toujou renmen se konpa a pou ki gen rekò a. E men m ap kore sa w di an Demi-X, men menm m t ap swiv animatè a, kote ke li pa t fè yon tweet, menm yon ti sourit li pa t fè, pase l pa t kontan de rekò ti jèn nan te mete a frè m. Sa, bagay yo melanje Demi-X. E, gon bagay m ap di, m ap di tou Demi-X. Misye di l medya, èske misye nan viza toujou? Bon, a vrè di m pa vrèman gon ide non, men tonton sa s on gwo afè l ye wi. Non, misye, non, fò nou respekte misye, misye s on gwo afè. Men, kesyon m ap poze, èske misye nan viza? Èske medya a, kounye a w pran l w al lakay ou, ou lwe espas, ou fè l, ondimwens fòk ou nan radyo? Bon, li pa fòseman fò nan radyo. Gen lòt moun ki fè l aletranje, e gwo moun ki pa nan radyo. Sa vle di ke misye ka santi si l fè afè l pou kont li, pa vrèman. Paske avèk entènèt la, avèk entènèt la vre, ou pa fòseman fò bezwen nan radyo. Ebyen sa wi, e sa, e sa. Ebyen, ti jèn nan, ti jèn nan te mete rekò, si w ap gade pral gon live la wi, Mass Konpa, live chanpyon an. Èske w wè kote nèg yo ale? Live chanpyon an. Sa s on bagay tèt chaje. Live chanpyon an. E la, e lejand lan di li menm, la l ap fè live live. Si w konprann, w a konprann. E la l ap fè. Ebyen, touswit apre enfòmasyon n fin ba ou, nou pral envite w tande mizik sa de ti jèn nan, de Roody Roodboy. Pase, animatè ap fè l an kachèt, ebyen ti jèn nan ap fè l an kachèt tou. Pataje live ou zanmi! Gen anpil moun k ap fè l an kachèt wi Demi-X. Non yo site. Non yo site? Non yo site tèlke. Bon, bon, n ap avanse la wi. Non, n ap moute, n ap moute. Pataje live la, m di mezanmi. Li ba mwen, pataje l, pataje l. Pataje l. N ap big up, n ap big up Nachly, e n ap big up Dachou, e n ap big up Potinadou, e Team Demi-X tout kote, mèsi anpil, mèsi anpil dèske nou la ansanm avè m. An kachèt li ye! Mèsi Demi-X! Respè pou team Demi-X ki prezan anba live lan. M salye nou chak! E radyo a voye salye nou tou. PDG ap souri, pase l wè l gen fanatik k ap moute anba live lan. Pataje l! di l pran feeling, lè m ap text li l febli, epi li di l pral bloke m, m di li sa k fè. Baby ou te mèt pran pou plan B, e mon cham pou yo cheri m tonbe. E nenpòt lè misye ta pran pwoblèm ka domine w, konnen mwen m ap toujou la ni pou tande w. Pote tristès nan kè w se sa l plis fè. Mwen m ap toujou la pou satisfè w. Se mwen k ap anj gadyen w menaj mistè w. Kite pou fè w se vrè cheri ki janti sè w. Si n ap fon ti soti n ap fè l an kachèt. N ap fon ti pa chat n ap fè l an kachèt. Gon pakèt relasyon soudin, relasyon kachèt yo Demi X. Sa w ap di avè yo Demi X? Gad kijan pdg ap admire nou non Demi X. Gade koze mesye. Bon, nou fè paj la bèl, hein. Nou klere, nou dore, e n limen. Se gras a BK. Kale monnen m, pdg. Ou pa bezwen konnen, m ap pwoteje w, baby m ap pwoteje w. Si n ap fon ti soti fò vit machin nan ta fime. Nou p ap kite tras, nou p ap fè foto ni nou p ap filme. N ap fè l an solo, nou p ap ekspoze pou n pa pran nan gwo lo. Konnen mawon jalou m pa vle l pouse kò n tankou towo. Ey, men foto p ap lage sou Instagram. Ni p ap fè kòmè pou m evite dram. Fòk pran prekosyon, fò n evite pale. E kisa l konn ap di animatè an kachèt? Pa fè m met kozo deyò frè m. Verite, lasosyete kondane enfidelite. Se desten k fè n kontre, se pa yon aza. Non se nou dwe soude, nou dwe lite. Si n ap fon ti soti, n ap fè l an kachèt. N ap fon ti pa chat, n ap fè l an kachèt. Yo di mawou jalou, li fou, li ka beng beng, e sansib a la gachèt. Nou pa bezwen konnen si gon relasyon ki egziste antre nou. Moun pa bezwen konnen si nou gen piti sekrè nou antre nou. Moun pa bezwen konnen si nou konn fè ti lòbèy nou. E gade Gachou, afiche moun ou la tande. M konnen w an kachèt, afiche moun ou, ok. Si w pa an kachèt, moute anba live lan. Afiche w. Afiche w. Bon, m p ap menm di. Afiche a kisa l ye avèk yon sèl mizik. Fè yon dedikas pou moun pa w. Alim Dodo solo, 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 solo. Ou pa ka lage konsa Demi X. Y ap fache avè w Demi X. Woy, mwen anraje. Dife. Cheri jere bèl ou. Pral mennen w danse afro konpa. Nadou an kachèt, sa vle di w pap fè dedikas pa w la. Pa gen pwoblèm. Jezi wè w sè m. Mwen prè pou mwen konble tout vid ki gen nan relasyon. Fè w pase bèl moman pou m ka fè w jwenn satisfaksyon. N ap fè ti soti an kachèt, pran ti plezi an kachèt. N ap fè ti dezòd an kachèt. Nou pral fè lòbèy an kachèt. Wiki wiki, rapid. Emi Demi X, la aprè touswit Roody Roodboy, nou t ap pale de Roody Roodboy avèk touswit Roody Roodboy avèk animatè a, n p ap site non l. Enben touswit nou pral trete sijè live Wendyy Tabou Combo k ap fèt nan menm lè. Kisa w panse de live sa Demi X? Monchè, nan zafè live sa m swete yon moun gade, wè enfo sa m pral bay la, e la m ap premye bay li. Bon jan enfòmasyon Demi X TV. Tande byen, gen anpil moun ki pa konn enfo sa. La, wè enfo sa, PDG a sipoze rale kòb lè m ap sòti la pou l di m men lajan m. Se la sèl mwen pral gen enfo sa. Ou wè Anim Dodo, ou wè live sa k ap fèt la la, gen anpil moun ki panse se Wendyy k ap fè live la. Se pa vre. Deplog Network wè anpil demann sou Wendyy, epi Deplog Network li menm, nou konprann? Li menm li gen kòmsi nou ka di yon aplikasyon, yon app ki la menm jan a Netflix kote ou ka gad fim ke moun yo pa t janm vrèman konnen. Gwo koze w ap pale la, Demi X. Sa vle di ke kounya yo envesti nan live Wendyy a. Bonè bonè, 400 000 moun gentan vizite Deblog Network. Paj sa tou bloke, Demi X, jan w ap pale la. Li pa t menm gen 100 moun ki te konnen l. Sa vle di depi la, li jwenn hit la. Deplog Network gentan peye Wendyy kòb li. Sa vle di ke afè ti 5 dola kounye a lòt ti kòb yo se kòb Deplog Network. Sa vle di se afè pa l. Kòb Wendy gentan nan men l, se yon kòb yo peye Wendy, li menm pou l ka jere afè pa l, pou l ka jere ni aplikasyon ap li ki bezwen mache, ak lòt bagay. Ala ti jèn entèlijan sa papa. Tout moun ap fè live live, pandan ke tout moun ap peye avèk de zye yo. Wendy non sèlman l ap fè w peye avèk zye w, e l ap fè w rale kòb nan. Mesye se janm di w la, se yon live yo peye misye pou l fè. Sa vle di ke ou ka wè kòman nan dènye jou la, imajine w, Konpa Magazine ap fè spot pou Wendy, kot sa t ap fèt? Jamè. Carel ap fè spot pou Wendy. Guy Wewe tou. Guy Wewe ap, li pa t ap fèt. Paske nèg yo pa sipòte jèn sa yo vre vrè. Non, sa vle di se yon kòb ki peye pou maketin sa yo. Sa vle di ke pou peye a pa depann de Wendy. Se Deplog li menm ki di konsa l ap fè l pou peye paske li envesti yon kòb nan Wendy, li p ap fè kòb la nan ti bagay kachap zèl vre. Èske w konprann? Kòb sa sipoze fèt e jan w wè l mete, e jan l mete pou l fèt la. Sa vle di, kòb sa pa ka fèt nan zafè zèl kachap manman. A se yon jwèt li ye. On jwèt. Bon jan enfo la, bon jan enfo nan. Bon jan enfòmasyon! Enben, m di depi w wè l fè lè sa, m di w emisyon sa gen fòma. Depi w tande son saksofòn nan, ou deja konnen se mikwo m nan menm k ap sonnen lakay ou. E gon bagay tou, apre w fin tande yon mizik an kachèt, paske gen anpil moun k ap fè l an kachèt. Gade, ou menm ki anba live sa, ou konnen w ap fè l an kachèt. Ou ka toujou gon moun, men w ap fè l an kachèt. E pa de moun non ki an kachèt anba live lan. Anpil moun. Kounye a, apre w fin an kachèt, paske pou an kachèt, fò w bay ti livrezon. E Pretinadou, Pretinadou salye mennaj li. E gen lòt, Team Demi X ap fè dezòd anba live la. M garanti w, si w wè Pretinadou fè sa, mennaj li mèt prepare, pral gen yon, kòman m te ka di sa, yon ti bagay. On livrezon. Yon ti de dwèt k ap bagay, yon ti lajan paske sa pa fèt konsa. Ebyen e konsa wi. Touswit, apre enfòmasyon n sot trete sou live Choubou, e pa Choubou non, Tabou Combo, Wendy, anben touswit, w ap fin tande ti son twonpèt sa, nou pral pase avèk King nan. Enjenyè Astral, m salye w frè m. Ebyen konsa, jan m di l lan, depi w tande son twonpèt sa, se emisyon pa w la ki rive lakay ou. Ebyen, touswit apre enfòmasyon m sot bay sou Wendy yo, ebyen, distwa avè mizik sa non. Pase an pre an kachèt, gen anpil livrezon k ap fèt nan moman an. Magic Touch. Demi X, ou jwenn livrezon deja frè m? Monchè oo, an kachèt tande frè m, an kachèt. An kachèt. Livrezon an kachèt. M renmen fraz sa Demi X. Nadou! Livrezon l ye. Moun ap bay livrezon an kachèt. Team Demi X, met prezan. Bon bagay, yo solid la, yo kanpe dan avè m, yo fè m pa pè pèsòn. Non, team nan solid Demi X, team nan solid. Mizik sa e pou yo. Paske gen anpil ki nan team nan k ap fè livrezon wi Demi X. E pa vre m gen bon timoun, timoun legliz yo e dodo pa lage l konsa. Amen Demi X. Ebyen m kite n distrè nou. Livrezon, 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 livrezon. Madanm mwen lakay ou, madanm ou lakay mwen, chak jou nou an lyezon. Ap pran kou, ap pran kou e nou pa konn pou ki rezon. Kolaborasyon Demi X, Dodo Anim, Dife, pataje live lan wi. Gad kijan n klere Demi X. Nou p ap ret, nou p ap janm sispann salye BK non. Big up BK, big up BK pou bèl travay sa. BK, bèl non, nou klere. Jou sa rive, ann pa pèdi tan, ann fè sa n ap fè a vit, paske talè konsa m gon lòt randevou k ap rive. Se chak jou yon vi, chak jou yon lane. E lè l vin avè w, lòt kote. N ap big up, n ap big up, n ap big up Pamela, Pamela depi Pòtoprens ki branche. Jean Charles, Team Demi X. E pa swa m ba enjenyè nou sa p pase Demi X ou bloke live lan. N ap big up, n ap big up Lous, kote li a, si l nan travay oubyen si l lakay li, li branche kanmenm. Mèsi anpil, mèsi anpil pou sipò nou. Pandan m ap konte pipi, m gade nan retwovizè m wè yon bèl limenna frèch mwen manje. Li ban m yon rega, m ba l youn, li souri, m souri, m wè danje. So m fè yon apwòch, li enterese, e san pèdi tan nimewo chanje. Epi m gentan imajine kòman m pral fòk aswè a, m ap tou mèg tankou kanje. So m gade kote m ye, m di ou gon bèl bouda e cheri l gen mèt pou ki l ye. M fon ti touche pou m wè si son sa sèvèl, si l p ap di anyen, si son bouki l ye. Epi m di sa w ap fè aswè a, nou ka wè, li di m san pwoblèm, a kilè, pou ki lye. Men a une condition. Team Demi X, prezan. Pou di l ye. M ta pral tcheke magic, m rele l, m di l kite Guinness epi kite chan. M gon livrezon aswè a, m ap tèlman sakaje sa piti, m p ap kite pou rive, m rive m ba l on apèl. M di m rele w se te jis pou m fè w rapèl. Epi rapid vit m di m ale. Enjenyè Astral, Dedikas m di w wi frè m. Non madanm ou, mizik ou vle a, n ap woule l pou ou aswè a. Pase se vibe nou vin vibe aswè a. M ap tann telefòn mwen sone, m gade li fèk rele. Desann m al chache l, m annik rive m tande Majik di, Oh Bondye gade yon misil! Fanm k ap pale w la, ou mwen nan livrezon a domisil. Se chak jou yon vi, chak jou yon ane. E lè l fin bon pou lòt kote prale. Yo chak ou abònman pa konn pou ki rezon. Yo pou mwen demen pou ou chak jou pou ki rezon. Ki rezon, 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 ki rezon. Se chak jou DJ Nal gen yon livrezon. Chak jou Stizy gen yon livrezon. Chak jou Binis gen yon livrezon. Chak jou Roger gen yon livrezon. Chak jou Ted Banks gen yon livrezon. Chak jou gen yon livrezon. Chak jou Kenay gen yon livrezon. Chak jou Boulèt gen yon livrezon. Keseswa menaj ou pral jwenn oubyen yon ti pachat ou pral. Ebyen touswit, livrezon, livrezon li ye Demi X. Demi X, touswit aprè e Wendy. Ki lòt enfòmasyon w genyen nan biznis mizik lan Demi X? Pataje l avè n! Bon, jiska mentnan e jan m di w la, yo mete live Shoubou a anfas live Wendy a. E m ap di yo sa se yon erè li ye, se yon gran gran erè. Se vre, Shoubou se yon gwo ikon nan biznis la, men jenès la, chinwa yo kanpe danbang, pa fè l konsa mezanmi. Non, son on king ret on king, son nèg ki gon fan base nòmal, men M pa pral di son bòykotaj Demi X, pase m rete kwè chak moun gen fanatik pa yo, Tabou Combo gen fanatik pa l, Wendy Wood, e Wood e King nan gen fanatik pa l, e Woody Woodboy a sa p pase w la frè m, King nan gen fanatik pa l, chak moun gen fanatik pa l, m rete chak moun ap jwenn pa yo, li senp wi. M dakò men gen de moun k ap fè gen de jan yon live ap pase e nou pa al kòmsi fè lòt m p ap di m pa di son bòykotaj li ye ditou. E pa sa men yo te ka fè yon lòt jou pou pi senp. Ou pa wè live Gracia a? Wè, wè. Yo te fè fason jere sa, yo te ka jere sa tou. E m ap di w sa, m raple m te gen yon live, te gen kreyòl la, dat 7 te live nan menm jou an tou. Ah, ala dat 7 sa papa. Ou pa nan dat 7 tou Demi X. Ou pa ka lage l konsa Demi X. Pase e konsa bagay la te ye. Ou pa ka lage l konsa Demi X. Fanatik yo p ap kontan Demi X. Tande, tande, lè w di dat 7, se yon djaz ki te gentan kraze, ki sot yon albòm ki pa jwe 3 pwogram. Ou konprann? Yo fè yon albòm jiska mentnan li ret nan lakay yo. Menm chantè a pa sonje 2 mizik nan albòm nan. Ebyen chantè sa, sa n ap di? N ap di l tounen nan ansyen djaz li. Li senp. Pase djaz lan fè l byen. Misye fò. E ke misye tounen Demi X. E Kisèlkòv, w ap fè dezòd frè m. M pa gen livrezon chak jou papa. Pa lage l konsa. E m ap salye Manito ki prezan anba live lan. Ebyen touswit apre livrezon, m pral pèmèt nou pase. Si ou fin fè l an kachèt, ou fè livrezon, kisa l ye Demi X? Se pa twonpe w twonpe? Twonpe l ye wi. Gad yon mach a swiv. Twonpe l ye Demi X. Twonpe l ye. Gad yon mach a swiv. Gad kijan mizik yo mach mesye. Anben, touswit, m ap envite w dis enjoy ou avèk Twonpe de Enposib. Avèk albòm Kama Sutra epi baw! Pataje live ou zanmi. Hey! Ou fin fè livrezon. Ou wè djaz sa? Se djaz lajenès la. E genlè l ap ranplase kreyòl la, jan m ap swiv la. Kreyòl la bwè gaz. Pase djaz sa gon fan base ki nòmal tou wi Demi X. Misye resan tou. Misye resan, misye kann abiye e djaz lan jèn. E mizik yo pa sanble, nèg yo gen bon touch, yo gen bon maestro. Tale, tale, e poutan papa gen anpil bagay moun pa konnen. Djaz la pa jèn vre non. Sa k pase, nèg yo granmoun? Djaz la se yon djaz ki kòmanse depi tann dat dèzane Kanada. Ee, djaz la te kòmanse Kanada, lè l rive Ayiti, nèg yo fèk fè l sòti nan vant manman l. M pa konn sa k pase. Nan live Carel la, nèg yo te lage zen sa. Yes, pase. Ann kite l mache. Ann kite l mache non. Twòp dega ka fèt. Twòp detay. Nou p ap fè dega Demi X. E, Dwitchan! Ou twonpe twòp papa. Izarak! Valè mwen yo vle fè ti chenn. Poutan mwen gon bon ti zetrenn. Mwen vle peche atje atje. Kote bagay la sòti menm? Mwen pa manke anyen vreman. Kè mwen chaje a 100 pousan. Ou kwè se satan ki vle tantem pou m ta pèdi ti madanm nan pou janm ye. Why do I crave someone? salye tout Babi yo. Kèlkeswa lè Babi. Ou te Zuzu, ou te Dora, big up! Big up pou ou. Mikwo nan men m voye salye w. CDFM voye salye w. Abòne, like, pataje, ede CDFM avanse. Team Demi X. Kanpe rèd dèyè nou. Met sou li ou son bèl ti fanm. Mwen bòbòte pitit anm. Kote m al jwenn a vye panse sa yo ki vle chavire lavi anm. Ou met sou li, wa dous pa w. M toujou nan mood la pou m ba w ba w. Kote m al jwenn a vye lide sa yo ki vle chavire lavi anm. Jan m ye, why do I crave someone else? Jan m ye. Mèsi Nandou, ou tay avè n anba live la. M anvi twonpe w, twonpe w, twonpe w, twonpe w. M anvi twonpe w, twonpe w, twonpe w, twonpe w. M alèz kote m ye a. M alèz m pa fè kraze sa. Men m anvi twonpe w, twonpe w, twonpe w, twonpe w. Yo mèt retire mayo sou mwen. Nouvo gou, nouvo son wi Demi X. Hein? Bon bagay, bon bagay, bèl grenn albòm, bèl albòm. Epi tèks yo vrèman modènize. Bay, bay, bay jenès nèt. Gade, gade, wè. Si w konn twonpe mennaj ou, pa met dife anba live la. Si w konn twonpe mennaj ou, pa met dife. Silvouplè, rann mwen sèvis. Pa met dife anba live la si w konn twonpe mennaj ou. Pa vin ban n pwoblèm. Yo mèt retire mayo sou mwen. Yo mèt retire pantalon sou mwen. Yo mèt mete m jan manman m te fè m nan. Non, pa gen jan pou m twonpe l. M anvi twonpe l. M p ap ka twonpe l. M anvi twonpe l. Gad on pwoblèm pou mwen. M anvi twonpe l. M p ap ka twonpe l. M anvi twonpe l. M anvi twonpe w, twonpe w, twonpe w, twonpe w. M anvi twonpe w, twonpe w, twonpe w, twonpe w. M alèz kote m ye a. M alèz m pa vle kraze sa. M p ap janm twonpe w. Non, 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 non. Tonbe dyab. E Demi X, selon sa Nedji di la, li pap janm twonpe non, m pa konnen. Bon, twonpe a menm pou atis se bagay ki pi fasil la. Nèg yo sou blòf wi. Bon, blòf menm wi, gwo blòf wi. Epi nan albòm sa, se yon albòm sa w ap tande, li pa de bèl grenn mizik ki genyen non papa. Non, e nèg yo te sòti 3 mizik anvan rès mizik yo sòti. Monchè, nèg yo fè yon intro, intro a move menn. Modènizasyon nèt nan intro albòm nèg sa yo. Bèl intro. M panse tou a chak grenn video ki pral sòti se yon hit li pral ye sou albòm nan. Non, e nèg yo gen devwa pou yo fè plizyè video la wi. Nèg yo te pati sou 3 video la, pa vre, sou albòm nan. Sa vle di yo ka fè 3 ankò la wi. Si w t ap chwazi sou albòm nan Demi X, ki lòt mizik ou t ap chwazi pou nèg yo ta fè video? Ban m yon byè dwat. Ban m yon byè dwat. Ban m yon byè. Mizik sa, monchè o, li gon istwa, li gon istwa kache dèyè l wi. Fò n jwe l la papa. Ban m yon byè dwat. Non, non, ban m yon byè a sipoze jwe. Ebyen, n ap kite yo diskre avèk saksofòn nan, Demi X. Bon, pandansetan ke m ap di moun yo tou, lè nou wè Medjy ap chante, Medjy se maestro djaz la li ye tou. Li pa chante sèlman, li ekri, li jwe kibòd, tout bagay. Non, misye, Bon, misye pa vle fè anpil travay nan djaz la, li just vle kanpe devan djaz la sèlman. Yes, bon, men nan mizik, nan zafè, se misye k met kibòd yo, konprann? Misye fè afè l, misye fè afè l. Depi w tande son sa Demi X, ki emisyon l ye? Li pa lòt, li konnen mon chéri. Ah, men se emisyon pa w la wi. Sou ki paj? Le Cercle des Idées zanmi m, epi pataje l. On sèl paj lan wi. PDG, kale m lajan m. Mwen menm m ap tann. Kale m la jwenn PDG. PDG mon m ap tann zanmi m. Anim bèl imaj. M pap vin la pou m pa wè men m ap grese. M pap alèz. Ebyen, travay pou travay Dèmi X. Travay se la libète. Dayè m gentan fè l la, m gon ti moman anraje nan live sa la. Team Dèmi X, mèsi paske w anba live sa. Mèsi. Mèsi avèk chak moun ki anba live lan. M di nou mèsi, w ap ankouraje lajenès, w ap ankouraje nou avanse, w ap ankouraje CDI FM avanse. Dèmi X, touswit apre Tonpe, moun yo fin fè l nan kachèt, yo fè livrezon, yo twonpe. Ki mizik ou ta renmen tande la ankò Dèmi X? Di m Dèmi X, ki mizik, ki mizik, ki mizik? Bon, sa, bon, daprè mwen, m. Moun yo ta sipoze kriminèl wi. On swa on mafya. Ou fini wi, ou fin pale. Dèmi X. Aprè tout krim sa on moun fin fè, si l pa kriminèl, se on mafya l sipoze ye. Paske ou bay livrezon an. Ou fè l an kachèt. Paske lè w fè l, lè w bay livrezon an, se on bagay fèt an kachèt. Livrezon fèt an kachèt. Pandan w ap twonpe moun nan. Non, kou an di, kou an di. Ou se on kriminèl. Kou an di, Dèmi X. Kou an di, Dèmi X. Ebyen, talè konsa, ou pral distrè w avèk kriminèl. Ou son kriminèl manman, si w ka fè sa ou manman ou son kriminèl. Li pa yon mafya tou? Li tout. Ma, kiyès ou ta chwazi ant 2 mizik sa yo pou nou woule pou fanatik ou dènye? Non, m ap ba w kriminèl. Kriminèl dwat. Non, lè w son kriminèl manman, w son kriminèl. PDG ap souri. Yo di m PDG ap pran kou wi. Son pitit toujou ap pran kou wi nan tout tèt li. Manman PDG w son kriminèl. Ou pa ta fè PDG a sa. W ap fè PDG a pa kale m lajan m. N ap big up tout team Demi X ki kanpe ganban avè m. Team Demi X lan solid anba live lan. Ebyen, yo pa kriminèl Demi X? Yo pa kriminèl? Non, moun sa pa kriminèl. Yo pa kriminèl Demi X. Moun sa se enfant de Dieu yo ye, enfant de Dieu. Ou si Demi X, yon ekip sè legliz ki nan gwoup ou an Demi X? Moun k ap priye Bondye, moun ki konn sa ap fè, moun k ap mache dwat. Ebyen, E pa moun k ap twonpe mennaj yo non papa. Sè legliz Demi X yo, mizik sa pou nou, kriminèl. Enjoy! Sè m cheri, kou pou kou. E pa sèl nou k kriminèl. Nou bay kou, nou pran kou, nou pran kou, nou bay kou cheri. E gòl, e gòl dènye. Si w ka di sa w di a la BK ou se kriminèl. Nadou! Nadou gade son kriminèl wi. Demi X m pa konnen. Nadou afè pa m ye cheri bizou. W ap voye bizou ale Demi X. Pou tout team nan nèt. Ah eskize m Demi X. Fò pridan Demi X. Eh se spò nan studio m big up ou Jean Eric bon bagay map sou nou lòt jan hein sa w di se spò. Nou gen trèt nan kay la la tou, nou gen nèg kap veye kote nap chita pou yo met pwazon pou nou wi. Veye yo! Nap veye anwo, nap veye anba Demi X. Enjenyè Gregory depi Ayiti, m salye w frè m, m salye w. Mèsi pou sipò Enje. Enjenyè Gregory, èske w pa yon kriminèl frè m? Eric, gwo kriminèl. di Brunel, si w gen moun ou bò kote w, silvouplè, kenbe men l. Ti pa avè l non. Konpa, konpa. Kite l mache Demi X. Wouh! Nou gen djaz pa nou la. Anin dodo pou ou papa. Gregory kraze lit la. Gregory kraze lit la. Yo, sa di, lè yon moun pa kote w, pa gen konfyans menm non EG. Asasen! Gregory asasen! E Demi X, touswit apre yo kriminèl, medam yo fin fè nan kachèt, mesye yo fin fè nan kachèt, yo fè livrezon, e yo twonpe nou, yo se kriminèl. Men apre sa, kisa w te ka di? Nou pa ka di pouki se mwen Demi X. Nou pran anpil, nou pase anpil mizè. Pouki se nou Demi X? Nou pase anpil mizè. Pouki se yo Demi X? Pouki se mwen Demi X? Pouki se moun k anba live yo? Pouki se yo Demi X? Pouki se nou k ap pase mizè? Sa k pase? Bon, lè a poko rive pou n kenbe yo. Sa di Demi X, lè w kenbe moun nan, l di wi. Enjenyè Gregory, m salye w frè pa m. N ap bay yon ti enfo sou koze kay la. Ou wè kay k ap jwe a la papa? Li gon ti vibe ka rive ladan l. Li sonnen yon lòt jan pami tout lòt yo. Non, Konprann? Li jwe lou. Pa bliye, se Richard ki te maestro Carimi. A li toujou gen menm, li pa fòseman, li pa fin Carimi nèt non, men li gon ti bagay ladan l kanmenm. Wi, li, m ka di Carimi a 60 pousan, rèt 40 pousan se Kay. Yes. Pase, pa bliye Richard se te Neymar, Neymar Carimi. Touswit li travèse l al fè Kay. Fòk ou atann avèk sa. E sa fò w ap swiv. Misye kite El Chapo ki se nouvo kibòdis lan, li bay misye maestro djaz lan pou l pa pòte twòp Carimi anndan Kay lan. Ou sou men w wi. Misye se yon entèlijan li ye, misye se yon estratèj li ye. Ebyen, Demi X. Pouki se mwen? Enhen, touswit aprè Kay, aprè fòmasyon mizikal Kay, n ap pase avèk Pouki se mwen. Pandan n ap di sa e avèk Kado e djaz sa, monchè, mwen te ti linèt, mwen pa t ap fè djaz ankò non papa. Paske misye gon jenès ansanm avè l, misye ap betize avèk sa. Se yon nèg depi l lage mizik, li p ap pa fè konbyen milyon sou entènèt la kanmenm. Ou konprann? Misye ap pede fè djaz, kraze djaz. Bon, rete an solo. E èske misye pa ta ka rete chante sèlman, fè mizik chante, li pa bezwen jwe live? L ap fè kòb li. Bon, li ka jwe live, fè l an solo. Èske misye p ap, èske. Paske misye gon piblik ansanm avè l menn. Bon, bon. Depi misye lage l fè hit wi papa. Son ti jèn, son ti jèn ki konn konpoze mizik tou wi. Anpil, anpil, anpil. Misye konn konpoze mizik anpil. Zanmi, zanmi, ret solo tande papa. E Ann lage dodo. Ti Linèt, pouki se mwen, aprè tout sa moun yo fin fè, pouki se nou Demi X? Lage l, lage l. E Hugo Love anba live lan, frè pa m, animatè pa m, m salye w frè m. M ap di chak moun k anba live sa, Hugo Love, madi, jedi, 5 è, 6 è. Vin tande lanmou, vin tande pawòl lanmou. Yon ti dedikas, yon dedikas, bon m ap mande pouki se mwen, pou sa m ap pran nan lanmou, pouki se mwen. Avèk kiyès ou dedikas mizik sa Demi X? Avèk tout moun k ap ban m pwoblèm yo, pouki se mwen? Ou pa ka fon dedikas. Men nou wè tèt nou, pouki se mwen? Pouki se Demi X avèk fanatik Team Demi X TV ki anba live lan. Demix, ou gon fanatik ou k ap kriye anba live lan, sa k pase l genlè pran kou wi. Mizik lan fè l tris, genlè n ap kanpe mizik lan Demix. N ap kanpe live la pou li. Nou p ap ka kanpe live la pou li Demix. Ou pran kou Nadou. Ou pran kou bay kou, ou pran kou bay kou. M espere m sispann pran kou pou ki se vre toutan. Sa k pase w konsa Demix? Se pa w ap tris nan emisyon Demix? Non, m anvi kriye, m pran kou, m pran kou. Pa kriye Demix TV. Advèsè a pran kou, l pran kou. Ebyen konsa Demix. Enjenyè Mike ki fèk rive anba live lan, m salye w Elmano pa m. Pouki se mwen de ti linèt. Touswit apre pou nou fin pran pil kou wi Demix. Nou pran pil kou e nan kou sa nan kou sa w k ap bay la tou pa bliye gon bagay deyò a la. E moun yo bay kou pou yon byè tou. Ebyen, n ap bay yon byè Demix. N ap bay yon byè. Èske w si w ap bay yon byè Talè, fò n mande konbyen moun ki vle yon byè tou. Non, moun, fòk yo met prezan. Fòk yo met prezan anba live la, fòk yo met dife e n ap bay byè a, Non, nou ka bay byè. Nenpòt moun ki anba live la ki bezwen yon byè, just di e kòmante di w bezwen yon byè, n ap ba w yon byè. Li trè senp. Pase nan lokal radyo a ki se nan Nivaye, depi w bezwen byè a, pase vin pran l, w ap jwenn byè a. PDG, dekachte, dekachte, fouye men nan pòch ou PDG. Pase touswit. Dyaspora yo menm yo gon jan yo bay byè a, se yon lòt jan yo bay li menm, n ap bay byè nou menm. N ap bay byè. Se pa byè pou byè. Non, nou pa bay byè pou byè. Ebyen, touswit, n ap envite w tande mizik sa a. Balon byè. Balon byè. Ay tout pòch mwen koule, m pa gen way, m pa ka pè. Monchè, mizik sa, misye konsa l ap fè. Si w an bon, tèks la bon, wè tèks la, si w egzanp sa k ap pase Ayiti. Ou konprann, bon bagay. Enjenyè, tounen m, tounen m Dodo, Dodo Anim, tounen m, tounen m. Tounen m. Izarak, balon byè. N ap moute, n ap moute, n ap moute. Pataje, pataje. N ap salye Woody se tout depi Akayè. Enjenyè Gèdi, kolaboratè pa m wi Demi-X. N ap big up Gèdi. Enjenyè serye wi Demi-X. Oh, enjenyè pa m nan wi. Oh, e enjenyè Gèdi. Gade. Balon byè. Pran byè, tande zanmi. Ouvè frijidè w, pran byè a. Byen glase zanmi. Akayè nan kay lan, m salye w Akayè. Se te yon jedi, m t ap woule vit, m prese. Lè m wè l ap vini, m di shit, li presye. So san pèdi tan, m pake, vit bese. M rele l, li pa reponn, li fè m wont, m blese. Li di m. E m ap di, ou menm k anba live lan, ou gen devwa, fòk w al like chanèl Demi-X TV an, Demi-X. Paske w gon defi w bezwen leve Demi-X. Fòk ou pa bliye, fòk ou fè mesaj lan pase Demi-X. Avèk 90 000 abòne avan live Wendy a, n ap gen 20 tikè. M ap bay 20 fanatik tikè. Degaje n, jwèt nan men nou. Baw! Fanatik CDI FM ki poko ale abòne avèk Demi-X TV, ebyen, se pou w abòne, w ap vin fè foto a, n ap kite yon nimewo nan pwochen emisyon k ap genyen, kote ke w ap voye foto a ban nou, epi tou, tikè w tou fèt wi Demi-X. Sa w panse Demi-X? W ap tou gade live Wendy w tèt frèt. Gratis, tikè gratis Demi-X. On like pou on tikè, yon abòne pou on tikè. Epi avan sa, ou gon byè nan men w zanmi. On byè tou Demi-X. Konsa menm Demi-X, w ap bay byè tou Demi-X. Yo tou gon byè la jiska mentnan. W ap tou bay on byè wi. Enben, touswit apre balon byè, gon fanatik ki mande m on mizik de Disip, enben, avèk Jessy Delval, enben tande sa non frè m. Bèl grenn mizik. Jessy Delval. Enjenyè Gèdi, gen moun frè m, se nan frijidè y ap pran byè a wi frè m. Radyo a p ap responsab pou bay byè. Jessy Delval. Gazman Color a zouké plus que les zoukeurs. Zouké Gazi, zouké. Jessy Belval, bèl vwa. Mwen fè yon sèman pou mwen menm. Nenpòt sa k rive. E vre Demi-X. Gazzman li konnen. Avèk Jessy Delval. Ta pran matman. M ap met yon limyè pou klere chimen. Si yon jou mwen p ap chante, èske w ap tou. E m ap di fanatik Demi-X TV yo, ou menm ki pral nan randevou tèt a tèt, nou gen moun ki konn fè mekòp, w ap tcheke Demi-X, e y ap mete w klere. Sitou moun k ap di yo pa gen mennaj, yo pa an kachèt yo. Lè w pral nan randevou an kachèt, nou gen moun ki pou fè mekòp pou ou, ki pou klere cheve w, ki se. BK. Avantaj ki nan BK, m pa konprann. Moun nan mèt te lèd, depi l antre nan BK, l sòti, sòti, sòti bèl. BK, m ba w slogan sa, BK transfòmasyon. Yon fwa. Ibo Love, fanatik ki anba live yo, m ap di ou menm ki bezwen tande pawòl lanmou, ki bezwen tande konsèy sou lanmou, ou gon sèl randevou, Ibo Love, madi, jedi, 5 è 30 pou 7 è. Nou gen animatè pa nou Ibo Love. Animatè pa nou Ibo Love ki fè yon dedikas ovèdoz pou Sisi, la belle Sisi. Talè w ap jwenn mizik lan Ibo Love. N ap fè w konnen Gazzman tou k ap prepare live li, paske fò n bay enfo tou, Gazzman ap prepare live li, ap vini byen cho. Men pwoblèm ki pase Disip tou se ke, e m ap tou di sa la tou, apre chak albòm, atis toujou, ou konprann, yo toujou ap kite Disip, m pa konn si se pou koze lajan, men yo toujou ap kite Disip. Disip, fò w chache yon stabilite, l ap bon pou w anpil, se yon bèl djaz, ou gen moun devan w cheri, fè lòbèy. Elmano pam ki prezan anba live lan depi Chili. Tristan, manadjè pa nou wi Damy X. Bon bagay Tristan, kenbe la frèm e pataje live. Grafis pa nou tou wi frèm. Pataje live wi zanmi. Depi w bezwen yon graf, ou pa bezwen fè lòt moun Demy X. Tcheke m, m ap mete w an kontak avèk grafis serye. Bon bagay frèm. Touswit apre mizik de Disip sa, E n ap pase avèk ki mizik la Demy X? M gen 2 dedikas. Tande, n ap bay moun yo mizik sa paske gen anpil moun nan relasyon ki toujou ap mande monnen, gen anpil bagay ki pa mache. Moun yo, moun yo, afè remèt monnen, moun yo pa, moun yo pran nan sans pa yo. Yo pa konprann non Demy. Gen bagay ki fèt, se remèt, se remèt lajan li ye. E pa sèl lajan w ap remèt non. Si w swiv yon koumetraj Jeff Okap, e Okap, m pa renmen yon bagay konsa. Jeff 609 lage, li di cheri, nan tan di sa, W ap mete moun deyò, men konbyen ti kay vann, men pou sa. Ou konprann? E mesye, kale m nan janm. Frè Choupi fèk rive anba live lan, m salye w frè m. Mizik sa, se yon dedikas de Hubo Love a Sisi. Enjenyè Getty, lè n ap konstwi, n ap konstwi yon fason tande frè m. Siman twò chè. Eskize m frè m, kolaboratè pa m, mizik lan se pou Molly Sisi. Misye mande money l. Frè m, pale avè m non. M ta renmen misye di yon dedikas la. Kiyès l ap mande money sa? Hugo Love, repons ou anba live lan frè m. Kiyès w ap met money sa? Kiyès w ap mande money sa zanmi? N ap big up, n ap big up, n ap big up Choupi depi Brezil. Bon bagay. PDG, big up pou ou. Lagonav branche, Team Demi X prezan. Epi pow! Demi X, ou anvayi live lan wi frè. Nèt. Bon, si w te di moun yo sa pi bonè Demi X, sa w t ap fè? E sa yo di m la menm, yo di sa. Si m te di moun a fè yon 100 moun an 200 m t ap fè l wi, yo di sa la menm. Vandredi pwochen, Demi X ap nan kay la ankò. N ap anvayi yo. Demi X, Demi X, bèl grenn mizik. Touswit apre la fòmasyon mizikal Enposib, mwen gon lòt dedikas de Gracia Delva, Jerizalèm. Manito, men mizik ou frè m ou t ap mande a papa. N ap big up Ralph Melenis, E bon, Ralph Merilus, Ralph Merilus, Team Demi-X TV bon bagay. On love frè m. E misye di depi yon kote Demi-X pa ka pa la. Non la misye son nèg ki ap met men nan san pou wi Demi-X. Oscar, afè pa m, mèsi zanmi m, mèsi pou sipò frè m. Solèy leve l kouche, lespri m toujou branche. Sou Jerizalèm. M te atis tou, wi, pa t konn sa. Demi-X bay sipriz nan emisyon an. Nan kè m ou toujou rete, pi bèl Jerizalèm. Y ap fè n pase mizè, n ap chante pou yo Demi-X. Nou oblije wi. Pou mwen zòn nan ante, sa fè nou pa ka kontre. Men ou Jerizalèm, ou still avè m. M vle rete fidèl. M ap raple nou mizik sa, Jerizalèm nan siyifi Miami. Epi k toujou avè m. Pras la chanje pitit li. Alèz, anba pye bwa a. Anba pye bwa a, li te sonje. Mwen pou chimen k mennen m byen lwen, men kè m pa. Pa bliye abòne avèk paj radyo a, Le Siècle des Idées ou ankò CDI FM. Difisil, poutan m pa fè pyès move dil. Tout sa w tande k pase, se paske m ap chante. Ou menm avè m, nou kenbe fèm. Ou menm avè m, nou kenbe fèm. Mwen m la, ou laba. Yo sezi wè nou se sou kloz la zo. Mwen la, ou laba. Yo sezi wè nou still so close. Ou menm avè m, nou kenbe fèm. Ou menm avè m, nou kenbe fèm. Mwen la, ou laba. Yo sezi wè nou se sou kloz la zo. Mwen la, ou laba. Yo sezi wè nou still so close. I miss you so. I wanna go. I wanna stay near you. I wanna play for you. I miss you so. I wanna go. But anyway, yes, anyway, I have to play, play konpa. So higher, yes, higher, so higher. Alepòk mizik sa, Gracia te nan pwoblèm. Se yon mizik tris mizik sa ye. Gracia t ap plenyen. Anpil plenyen. Men malere a pase mizè vre. Anba pye bwa. Gary Masaka, Lionel Le Biper, La famille Zenglen, Black Chérie, Quincy Chérie, 95 la, Savage la, et 26 la, Bèl Mwayen, Ti Eli, Miami chérie, I know you miss me too. Anba pye bwa. Gino, Bea, Belan George. I miss you so. I wanna go. I wanna stay near you. I wanna play for you. I miss you so. I wanna go. But anyway, yes, anyway, I have to pray. Bon, m espere nou te byen enjoy mizik la e jan m te di deja se yon mizik de tristès, se yon mizik kote misye t ap pase anpil vye moman e apre l te fin jwi lavi l anba pye bwa a ebyen anba pye bwa a te manke l, li te oblije fè mizik sa, li titre l Jerizalèm, gen moun ki panse sa li manti, se Miami l ye, Miami, menm jan l te di MMS Miami m ap soufri. Nou pa konn sa non. Dènye ex, nou gon fanatik, yon kolaboratè, yon animatè radyo a, ki fon dedikas, ki se Hubo Love, ki fon dedikas avèk BK. Moun ki mekòp nou an wi. Bon nap di mizik nap di mizik sa son bèl grenn mizik pou klotire pou n ka di pou n fini avèk emisyon paske apre ou fin bay kou ou pran livrezon bay. Ou twonpe. Fò w pran swen l kanmenm wi. Fò w byen pran swen l. Ou pa ka pa pran swen l. Paske fòk ou fè manje pou li, fòk ou met manje nan bouch li. Fòk ou pran swen l zanmi. Fòk ou fè ti ji grenadya pou li. PDG a pran tout frap sa yo l pran swen l. PDG. Rezi o PDG. Touswit. Enben, n ap di yon gran mèsi avèk chak moun ki te anba live sa. N ap kite w tande mizik sa. Touswit ou fin tande mizik sa ke n ap mete fen. M ap di yon gwo big up avèk chak grenn nèg. M ap voye yon gwo kout bizou anba live lan pou chak grenn medam ki te la. Medam mèsi pou sipò nou. Mesye big up pou sipò nou. Chak grenn animatè radyo ap te anba live lan, m di nou mèsi. E apre twonpe. Bon janm di w la map fòm big up team Dèmi XTV malgre m pat ba yo nouvèl la e lèm rive la m ekri l ou wè jan moun yo te vrèman motive ansanm avè nou. Moun yo te swaf Dèmi. M espere m pa konn si se vandredi yap dènye fwam men nap ba w nap ba w 100 moun kanmenm. M espere sa. E Dèmi X responsab pwochen live lan kote ke fòl fòl ba radyo a 100 moun nan mikwo m nan menm vandredi pwochen. Nòmalman nou gen 80 konbyen mil moun. Kap swiv Dèmi X sou YouTube. Ou ka fè sa Dèmi X. Ou ka fè sa. E Dèmi X ou fon gwo deklarasyon live wi. Nap baw 100 moun vandredi, ou konprann. E PDG, sa wap di pou sa? Wap pran 100 moun nan? Pran swen moun ou. Non fò PDG a ban moun wi. Ebyen, medam, mesye apre tout mizè ou fin fè n pase, ou fin twonpe n, ou fin fè livrezon, ou fin fè l an kachèt. Menm si wap twonpe m, pran swen m. Pran swen m cheri. Ebyen, mizik sa son dedikas de Oscar Berny a BK. E pa bliye emisyon sa pase 2 fwa vandredi 9 è 10 è edmi samdi 9 è 10 è edmi emisyon sa anime lè samdi pa Anim bèl imaj e lè vandredi wap jwenn mwen an kolaborasyon avèk Demiex TV map di w pou kapab sipòte Demiex travay la kapab avanse ou kapab pase sou chèn chanèl chanèl YouTube li an ki se Demiex TV abòne li gon defi l bezwen leve kote vle kote ke li vle rive avèk 90,000 abòne e pandan ke wap pase sou paj Demiex lan pa bliye pase sou paj radyo a tou abòne avèk paj radyo a radyo a gen paj YouTube li li gen paj Instagram ni pase abòne e map di nou gon gwo kolaboratè a distans ki se enjenyè Guerdy ki se li gon paj YouTube li fèk lanse ki rele Guerlo Info kote ke wap jwenn bon enfòmasyon sou tout atis ki nan biznis mizik nan e misye tou li pa fè zen li di l bay enfòmasyon men Demiex sa enfòmasyon an ye menm an bon kreyòl? Zen egal enfòmasyon. An nou fin pale Demiex. Youn an fransè youn an kreyòl. Menm bagay lan PDG e mete an ond touswit aprè mizik lan wap mete fen pou nou nan radyo a map di team Demiex mèsi pou love lan Berny mèsi frèm e deja m di nou bonne écoute. Big up tout team Demiex TV a mèsi anpil pou sipò nou. Radyo a di n mèsi pandan n te anba live lan. Fò m di sa, Team Demi X, pandan nou anba live lan, pa bliye moute sou paj radyo a, abòne, like, pataje, paske se sèl fason sa w kapab ede emisyon sa avanse, w ap ede radyo a avanse, w ap ede lòt animatè ki nan radyo a avanse. Pa bliye, mizik sa nan fen emisyon se yon dedikas de Hugo Love a BK. Yeah, lavi w ka klere, men w pap twò endèm si kè w limen. Ou ka posede kristal, men l pap pwouve si kè w limen. M te fè w mal, e se pa volonte m ki fè l limen. M blese yon anj ke m te genyen, tèlman m fè l mal, m fè l limen. M pa t twò bon nèg, men l te kwè yon jou m te ka fè l onè l. Pa ta rive konble l e mwen pa t janm te ka fè bonè. So l gon lòt mèk, nan paj pa l nan istwa machire. Bòt si misyon. Ale frè pa m depi Ayiti, ou rive nan fen emisyon frè m, m oblije salye w, patnè pa m, kè pa m, patnè pa m. Konn brize l, men m pa t gen dout. De twonpri jamè w p ap kwè y akize l. Men tèlman m t ap fè l soufri, l te vle vole, men akize l. So ret la, ba l love l ap sèvi w dra lè w frisone. BK enjoy. Desepsyon ta vle sone, e l pa fòmal, e l pa stil fanm toutan k ap kesyone. So si w renmen l ak tout kè w, pa ezite afeksyone e ba l love. Fanm vle pou pran swen l, pa kite yon jou pou l ta kriye. Ba l tout afeksyon l mande. Ale frè m, ou kwatriple wi moun yo, sa k pase 400 moun w ap ban mwen wi frè m. Degaje w frè m. Ou mèt kwè m, si vou se dra blan se pa li k pral tache l. Lè l fache l p ap janm montre w, men w mèt kwè m ke kè l ap rache e l ap souri. Jis pou l ka montre w ke vi a p ap fini, ke si l avè w ou pa l ap toujou viv, men vi a l p ap fini. So pran l pou lò, l'erreur laisse plus de vide ki laparèy. Si regrè te konn fè mak, m t ap fè vi m ak aparèy. Si love gon wayòm, si l sou tè sa fi sa p ap parèt. Ou ka gen 100 lòt nan vi w, men san li vi sa p ap parèy. So kòm konsèy, montre l ke w toujou vle pou plan trase l. L ap toujou vle dirije w, menm si l konnen w pi gran pase l. Men si w te konnen, se chak jou w leve w t ap anbrase l. Koz jou pèdi yon fanm konsa nan vi w p ap janm ka ranplase l. N ap big up la belle Luce, la belle, bon, on peut dire en espagnol, la belle Luce. Big up, big up la belle Luce. Gwo bizou pou ou cheri. M ta salye moun pa m tou wi Demix. Lage l zanmi. E vre. Eh, lè w di salye moun pa w la. Lage l konsa bebe. Demix, mikwo nan men w frè m, ou di sa w vle ladan l frè m. Ou antrave m papa. Cheri si m ale se ou k lakòz. Ebyen mizik sa se te yon dedikas de animatè nou Bernie Oscar a. E dènye mizik nou n ap woule la Edemix, pase fò n mete yon ti vibe avan n ale. E n ap woule Mafya Edemix. Men ann ba yo l. E ebyen distrè nou non. N ap mete fen nan emisyon an avèk mizik sa, Mafya de la formation musicale Kay. Sa w ap di sou mizik sa, Dènye? Monchè, avan tou. Kijan w wè Kenny pase? Avan tou, m ap remèsye, paske nou pral ale, fò m remèsye, fò m on lòt fwa ankò, fò m remèsye tout team Dènye TV avèk tout lòt moun ki te branche avèk nou, paske jodi a la nou rive a plis moun ke yè. N ap di moun yo semèn pase nou te kòmanse live la, e trè byen, byen hat. Epi gen pral gen ti pwoblèm teknik ki pral fè live la gen pwoblèm, men jodi a la nou pase ase byen. Malgre nou pa t twò byen prepare ke sa wi.